Bonswa, bonswa tout zanmi Nancy Gentil. Se zanmi w aswè an, Nancy, ki di w nan lasante, lasante feminin. Jodi a, mwen vini avèk yon bèl sijè pou nou, m panse k ap enterese nou, ke anpil fi toujou poze kesyon sou li, ki se, kisa ki koz yo pa ka wè lè yo bay sa ki rele glè sèvikal la? Gen, ou konnen, defwa, moun nan ka pa vrèman konnen tèm nan, men li di w ke, a, bon, malerezman, m pa janm wè lè mwen bay li glise a. Ok, alò, vi avèk tout kesyon ke mwen jwenn sou sijè sa, m di ke, ban m fè yon videyo sou li, epi k ap ede anpil moun konprann plis ki koz ki fè yo konn pa vrèman wè lè yo bay glè sèvikal la. Ok? Men jis avan, m ap remèsye ou menm ki se zanmi chanèl lan, ki abòne a chanèl lan, ki envite yon zanmi vin abòne, ki toujou prezan sou chanèl lan. Mwen remèsye w e sesi ou se yon moun trè espesyal. E ou menm tou k ap gade videyo sa, ki fè konesans avèk chanèl lan pou la premyè fwa, alò ki premye fwa ki monte sou chanèl sa, m ap envite w abòne avèk chanèl Nancy Gentil e zanmi w Nancy Guide Santé. Abòne avèk chanèl lan, w ap wè bouton ki make abòne pou s'abonner. E w ape peze li, epi apre sa, w ape klike sou tout notifikasyon k ap aktive ti klòch lan. Apati de la, depi m lage yon videyo, w ap jwenn li san pwoblèm, san menm pa bezwen voye l ba ou, w ap jwenn li. Lè m fè yon pòs tou, e lè ou monte sou chanèl lan, toujou verifye pòs yo. Ou prale nan kominote an, w ap wè tout sa mwen mete, paske m bay anpil, m mete anpil enfòmasyon, tankou resèt, e sa ke ou dwe manje pou evite, alò, pou jere kò w, pou kenbe kò w an bòn sante. E paske nou konnen definisyon lasante, se fòk ou rete an bòn sante, ni fizik, ni mantal, ni sosyal. Ok, se pa sèlman lè w pa gen maladi nan kò w, men kanmenm fòk ou an bòn sante ni nan pòch ou, ni nan antouraj ou, lapè avèk antouraj ou, epi fòk kò an pa genyen maladi tou, fòk lespri w an pè. Se pou rezon sa, nou pale de tout sa ki gen rapò avèk lasante konplè. Dakò? Alò, lasante konplèt. E mèsi. E sitou, nou genyen yon nouvo pwodui ki disponib sou chanèl la, ki se Super Chat, Super Stickers. M ap envite ou menm ki se zanmi chanèl la, ki vle sipòte chanèl la, ki vle sipòte Nancy Gentil nan aktivite ke l ap antreprann yo, ou ka depoze pyè pa w lan, ou ka, lè ke nou live sou chanèl lan, sitou chak dimanch, e defwa nou pral live tou la semèn, ou ka achte yon grenn mesaj ou ki yon grenn stickers ou voye. Lè sa, avantaj ke w ap genyen, w ap gen pou devwa, w ap gen pou resevwa mesaj yo, lyen yo, dè ke nou lage yon aktivite, w ap resevwa yo avan. E anplis, w ape klase kòm superstar, si m te ka di, kòm VIP, pou nou ka konprann pi byen, nan lis moun ki nan chanèl lan. Ok? E lè sa tou, yo chak gen yon non diferan, w ap chwazi sa ki mye pou ou an. Ok, sa ke w kapab lan. Yo toujou di bay piti pase, se nenpòt chich, men sa, nenpòt sa w bay lan, w ap klase pami lè espesyal. E ou ka chwazi non k ap bon pou ou an, e sesi w ap wè genyen badge pa w lan ki afiche nan mesaj yo, mesaj pa w la ap rete anlè, e sesi, e l ap trè remakab, depi byen, dezole, depi byen avan, mwen remèsye w ki prale patisipe nan Super Chat, Super Stickers sou chanèl sa, sitou lè nou live. E mèsi paske w pral abòne avèk chanèl lan. Mèsi paske w pral pataje l, paske w ap voye kèlke zanmi tou vini sou chanèl lan. E ou pral apresye sijè sa nou vini ansanm avè l pou ou, ki se kisa ki koz ou pa ka wè lè ou bay glè sèvikal lan. Men, M konnen anpil nan nou toujou poze kesyon, byen ke nou defwa gen nan nou ki pa konn non an, gen ki konn non an tou ki se glè sèvikal lan. Anpil nan nou toujou poze kesyon, kisa glè sèvikal lan ye? Glè sèvikal lan se yon likid viske, yon likid glise ke gland kòl iteris lan pwodui. Ok? Likid sa a, ou bay li nan peryòd pre-ovilatwa lan. Peryòd pre-ovilatwa lan e peryòd ovilatwa lan. Pre-ovilatwa lan se lavèy ovilasyon an e pandan peryòd ovilasyon. Avan ovilasyon an, ou ka wè ou bay likid la, li yon ti jan plis epè. W ap wè ou bay yon glè, jan yo rele glè sèvikal la, se yon glè li ye. E li tankou lè ou pran yon ze, ou kase ze an, ou wè pati jòn nan, ou wè pati blan an. Egzakteman, se konsa li ye. W ap wè blan ze an, si ou kenbe l ou fè l konsa, w ap wè l file. Ok? Se konsa glè sèvikal lan ye. Egzakteman, se konsa li ye. Yo ka pa gen menm fonksyon, men kanmenm, depi w konn kase ze, w ap konnen ki jan glè sèvikal lan ye, w ap konnen egzakteman ki jan li ye. Alò, avan, nan peryòd pre-ovilatwa lan, li konn yon ti jan epè, kòmsi yon ti jan pi pwès. Men nan peryòd ovilatwa lan, li vrèman fluid, li vrèman, ou fè l konsa, lè kòmsi, anpil fi toujou wè l nan kilòt yo, ou lè ou wè li, ou fè yon ti tache l, ou fè yon ti kal ladan l, w ap wè ou fè l konsa, l ap, se konsa li ye. Ok? Alò, glè sèvikal lan, wòl li, li la pou li fasilite spèmatozoyid lan rive nan matris lan. Men, se yon, an nou di se kòmsi, li se yon obstak spèmatozoyid lan gen pou li franchi. Se sa k fè, nan peryòd yon moun prale, nan peryòd ke moun nan ap ovile, l ale nan rapò seksyèl, li, alò, grenn spèmatozoyid ki prale franchi ovil lan, ki prale rive atenn pou l genyen parey an pou li ale vide, se pa nenpòt kèl, ok? Nan kantite spèmatozoyid, konbyen milyon ki genyen nan spèm nan, se grenn ki pi kalifye a, ok? Ki sibi yon etap ki rele kapasitasyon, e se grenn spèmatozoyid sa ki pral franchi, ok? Se sa k fè nou di ke glè sèvikal lan se yon obstak ke spèmatozoyid lan pral franchi, dè ke grenn spèmatozoyid ki kalifye an ap rantre, ki pral pote, ki pral fè ke ou vin al gen, kòm te ka di sa, ou pral, ki pral fegonde lan, ok? Se li menm ki pral franchi glè sa, ki pral franchi ovil lan, ki pral fè ou pral genyen yon bebe ki fè jodi a m ka gwo bout madanm devan konsa. Ok? Se konsa, se wòl glè sèvikal lan sa. E yon moun ki pa bay glè sèvikal lan, yon moun ki pa genyen l, vi avèk koz nou pral ba ou yo, moun sa li fò e difisil pou rive ansent. Ok? Se gras avèk glè sa ki fasilite w, ki pèmèt ke ou kapab ansent, ou vin pote yon bebe. Alò, glè sèvikal lan trè trè enpòtan pou ou menm fi yo, ke glè sèvikal la ou jwenn li kay fi, se yon bagay ki trè enpòtan pou nou menm fi. Ok? Nou ba ou wòl li deja, nou di w men kisa li fè, men kisa li ye, men kijan w ap wè l. Kounye a la, vrè sijè a ki se kisa ki koz ou konn pa wè lè ou bay glè sèvikal lan. Gen pafwa, gen moun, gen fi, se pa neglijans, li gen dwa pa menm rann li kont de sa. Se pou rezon sa a, n ap sonje gen yon videyo sou chanèl lan, mwen te pale de, alò, mwen kwè se videyo ki di, ki pale de enfeksyon klamidia, jenital a klamidia, ok? E mwen te konseye yon fi toujou verifye souvètman an, toujou verifye kilòt ke ou retire sou ou an. Ok? Avantaj ki genyen lè w verifye kilòt lan, lè w retire l sou souvètman, w verifye l, avantaj li genyen, premye avantaj lan, l ap ede w dekouvri si w gen yon bagay ki pa mache, si w gen yon enfeksyon, si w gen yon bagay ki pa mache, yon odè ki pa nòmal, yon odè anòmal, l ap ede w dekouvri li a tan. Ok, l ap ede w dekouvri li a tan. Lòt avantaj ankò li genyen, l ap ede w kontwole tou si w bay glè sèvikal lan ou pa. Paske gen moun ki sèlman ale swa l fè pipi oubyen l fè bezwen li, li sèlman fini epi si l esiye, li esiye, si l pa esiye tou, li jis monte kilòt li, li fini san l pa verifye. Yon fi oubyen yon gason, m te di pou gason tou, li enpòtan pou gason an verifye tou. E nan ka jodi a, n ap pale de fi espesyalman. Yon fi, li enpòtan e menm obligatwa pou ou verifye souvètman w. Toujou santi l tou, ou retire l, ou santi l, ok? Ou w ap fè pipi tou, ou verifye, ou gade. Se pou sa w gen zye, ou gade. Epi si gon ti bagay ki pa mache, w ap wè l. Ok, se avantaj sa ki genyen lè ke ou verifye kilòt ou oubyen souvètman w, ou santi l, ou gade l. Ok, se trè enpòtan. Glè sèvikal lan genyen plizyè koz ki konn fè ke ou konn pa wè l. Pafwa, se prezans yon enfeksyon, enfeksyon jenital, ki konn koz ou konn pa wè l. Paske avèk prezans yon enfeksyon, glè lan li konn epè, li tankou yon bout chiklèt, epi li blan. Ok? Nou konnen glè sèvikal lan, li transparan. Ou fè l konsa, w ap gade ni devan ni dèyè, li transparan, li pa gen koulè, li pa gen odè. Okontrè, si ou fè yon ti santi l, ou fè l konsa, ou fè yon ti santi l, w ap wè, yon bagay m toujou renmen di lè m ap pran egzanp sa yo, w ap wè li gen sant anndan bouch ti bebe. Yon ti bebe ki fèk fèt, ki pa manje, ki pa anyen, lè l fè yon ti baye, ou fè yon ti santi l, w ap wè anndan bouch li gen yon ti sant, ah, vrèman agreyab, se konsa w ap santi glè sèvikal la, w ap santi li lè w fè l konsa, l ap gen yon ti sant ki trè agreyab k ap di w rale l, rale l. Ok, se konsa li ye. Ou pa gen dwa fè l konsa, lè w santi l, pou l gen odè ou pa kapab. Ok? Sètadi, lè ke ou gen prezans yon enfeksyon, li konn fè ke ou pa vrèman rann ou kont si se glè lan ou bay paske li vin epè tankou yon chiklèt epi li vin blanch tou. Ok? Swa l tankou yon chiklèt, lè w bay li konsa ou ka chire l, oubyen li, eskize m, swa li tankou yon chiklèt, oubyen li tankou yon krèm lèt. Ok? Se konsa. Apre sa, gen lòt koz ankò ki konn lè ou gen yon SOPK, sendwòm ovè polikistik. SOPK. PK. Ok? Lè ou konnen, lè yon moun gen kis nan ovè, e kòm avan yè nou te bay yon tretman natirèl ke nou ka fè pou li an, nan live dimanch lan, ki se bètrav e melas. M tou melanje bagay la ban nou la. Ok? Pou yon moun ki gen pwoblèm kis nan ovè, ou ka graje melas lan, epi, oh, dezole, ou ka graje bètrav lan, epi ou pran ji an, ou pire l, ou pran ji an, epi ou melanje l avèk yon ti kiyè melas nan yon ti tas, ti tas a te yo, nan demi ti tas lan, ou melanje avèk yon ti kiyè melas, epi ou bwè l lè maten avan w manje, a jen. Lè w fin pran l, ou ka fè yon 30 minit, yon inèdtan, ou Apre sa, ou manje. Ok? Nan ka yon moun ki genyen kis nan ovè, li konn gen pwoblèm règ iregilye oubyen li gen règ an abondans. Ok? Nan ka sa a, moun nan konn pa bay glè sèvikal lan e sa tou konn koz tou dèfwa. Ok? Sa tou konn koz dèfwa, se paske pou pa bay glè sèvikal la konn koz li difisil pou rive ansent. Se pa ke m di lè yon moun gen kis nan ovè ou pa ka fè pitit, se pa sa m vle di. Se pa sa m di. Mwen di w ke prezans SOPK a, ovè, sendwòm ovè polikistik lan, konn koz ou vin gen yon règ iregilye oubyen yon règ abondant ki konn koz ou vin pa genyen tou dèfwa koz iregilarite règ lan konn koz ou pa bay glè sèvikal lan dèfwa epi depi ou pa bay glè sèvikal lan li konn difisil pou rive ansent. Li gen lòt koz ankò, alò m pale w de koz òmonal, li gen wi de koz SOPK, epi apre sa li konn gen koz tou moun k ape pran planin. Moun k ap pran planin nan, planin nan li la pou li anpeche ou ansent. Kisa planin nan fè? Li epesi, li vin rann glè sèvikal lan vin epès. Li vin fè li pwès. Dè ke li pwès lan, li vin, spèmatozoyid lan pa ka travèse l. Non sèlman li pa ka travèse l, e sesi, li pa fètil. Se pou rezon sa, lè yon moun pa vle fè pitit, ou pran mikwojinon, ou pran plizyè lòt pilil ankò ki genyen, oubyen enjeksyon, ki pou al aji sou glè sèvikal lan, ki pou anpeche ke ou ansent. Sètadi, dèfwa, ou konn pa wè, ou konn pa wè ou bay glè sèvikal lan, dèfwa, gen moun ki konn pa wè. Li konn ap plenyen li pa wè l, men poutan li nan planin, li pa rann li kont ke si planin nan ka fè li pa wè glè sèvikal la, li pa bay glè sèvikal la. Ok? Planin nan ka koz sa, si ou gen kis nan ovè tou, li ka koz sa, e si ou, konbyen koz mwen bay la? Wi. Tout bagay sa yo se bagay ki ka koz ke ou pa bay glè sèvikal la. Kounye a la, sa ke ou ka fè ki pou ede ou bay yon glè sèvikal ki nòmal. Ou bay yon glè sèvikal ki nòmal, li enpòtan pou ou, o debi règ ou, ou bwè anpil dlo. Alò, bwè anpil dlo a pa vle di ke pou bwè 2, 3 galon dlo pa jou, se pa sa. De tanzantan, ou bwè ti dlo, de tanzantan, ou bwè ti dlo, ou bwè kantite dlo sifizan pou ka genyen yon glè sèvikal ki fluid nan peryòd ovilatwa lan. Ok? Sa se trè enpòtan. Apre sa, nan ka yon moun ki gen pwoblèm glè sèvikal lan, sa ki ka fèt pou li, li ka fè yon enseminasyon de spèmatozoyid lan ke y ap pran, y ap pòte li nan uterus lan. Ok? Se youn nan tretman ki ka fèt nan ka de absans glè sèvikal lan. Anplis ankò, si pa egzanp ou menm ou konnen ou nan planin epi ou pa wè ou bay glè sèvikal lan, ou bezwen bay li, ou vle pote yon bebe, kisa w ap fè? W ap kite planin nan. W ap kite l, epi ou ape ale wè yon jinekològ pou fè tchekòp, si ou pa gen prezans enfeksyon, tou sa, epi apre yon tan, apre yon ti tan, w ap vini, règ ou ap vini nòmal, epi w ape bay glè sèvikal ou nòmal. Men, pou wè ke ou bay glè sèvikal la, li enpòtan pou ou verifye souvètman ou, paske se pa bagay lè l ap sòti w ap santi l oubyen, dèfwa ou ka santi l, sa pral depann kòman li fluid, si w te konsome kantite dlo sifizan ki pou ede ou bay yon bon glè sèvikal ki nòmal e ki de bòn kalite. Li gen dwa lè l ap sòti an ou ka santi l. E kòmsi se lè w gen règ ou santi li fè yon ti koule. Ok? Li fè yon ti desann. Dèfwa ou bon fi ou ye, ou m panse w ap konprann, lè w gen règ ou, li dèfwa ou konn santi l desann. Ok? Se konsa, si pa egzanp ou gen yon glè sèvikal ki trè fluid, trè nòmal, ou ka santi l desann. Lè sa ou menm ou gen pou devwa ou verifye souvètman ou, ou ale nan pipi, ou ale nan douch, ou verifye souvètman ou epi w ap wè likid klè ladan l, klè tankou se yon ze ou te kase, ou te pran enpe ladan, ou te mete nan kilòt lan. Se konsa l ap ye. Epi lè w manyen l, w ap wè li trè glise epi li filan. Wè? Ou fè l konsa, w ap wè li. Li, ou wè fil lan sòti de la a la. Kòmanse li sòti li monte. Ok? Se konsa li ye. Donk, se tout enfòmasyon sa m te vle pataje ansanm avèk nou. E m panse apati de la, w ap konnen kisa ki ka koz ou pa bay glè sèvikal lan e kisa w dwe fè tou pou ka gen yon glè sèvikal nòmal ki se w ap bwè dlo nan peryòd, bwè kantite dlo sifizan nan peryòd e ou gen règ lan, ok, pou ka fasilite nan peryòd ovilasyon an, nan peryòd ovilatwa w lan, pou ka genyen yon glè sèvikal ki de bòn kalite e kantite sifizant. Ok? Epi si w nan planin tou, w ap kanpe planin nan, ou gen pwoblèm enfeksyon, w ap trete enfeksyon an avèk lèd yon medsen, yon jinekològ. Ok? Epi, w ap konnen tou ki poukisa glè sèvikal lan li enpòtan ki pou ede w pou tonbe ansent, ki pou ede w, ki pou fasilite espèmatozoyid lan rive nan kavite iterin nan. Ok? Epi, w ap konnen glè sèvikal lan, se yon bagay ki tankou yon blan ze li ye, ki transparan, ki pa dwe gen koulè, ki pa dwe gen odè dezagreyab, ni li pa dwe santi bon tou. Li pa gen okenn mwayen pou l ta santi bon. Ok? Li pa dwe gen yon odè dezagreyab, li pa dwe gen koulè, li pa dwe gen yon sant pafen tou. Ok? Se sa ki glè sèvikal lan. Ni li pa dwe twò epè tou. Mwen di nou deja, si li epè, w ap konnen kisa ki koz li epè an. Ok? Swa ou manke bwè dlo, oubyen si ou pran planin li ka fè l epè, oubyen prezans enfeksyon ka fè li epè. Lè m di epè, ou wè jan ke li file. Chit, chit, konsa, lè sa, lè li epè, w ap wè ou fè l konsa, ou wè men an prèske pa ka detache. Dwèt lan prèske pa ka detache, epi li kole. Dakò? E m panse se tout sa m t ap pataje ansanm avèk nou, ke mwen espere ke k ap itil, paske anpil fi toujou poze kesyon sou sa, toujou di ke yo pa konnen kisa ki koz yo pa bay glè sèvikal lan, yo pa wè li lè yo bay li. A mwen m pa janm wè lè m bay glè sèvikal lan, a m pa janm wè lè m bay li. Kounye a la w ap konnen, se pou w verifye souvètman w lè ke ou nan peryòd ovilatwa. Dakò? Se te zanmi w, Nancy, gid ou, Nancy Gid Sante, ki te pote sijè sa pou ou jodi a. M espere ke l ap fè w byen e sitou si w gen kòmantè, e toujou sonje kite yon kòmantè e anba videyo an pou nou. Si w gen kesyon, poze kesyon san ezite, m ap reponn ou nan fason ke m kapab. Dakò? Mèsi. Ou menm ki gen kesyon tou, ou ka pa deside kite l anba videyo. Bon, se enpòtan ou ka kite l anba videyo an. Si w gen lòt sijè sou devlopman pèsonèl, ou ka ekri m nan kontakte nancyjeanty@gmail.com. Dakò? Mèsi. N ap tounen nan yon lòt videyo. Mwa. Se te zanmi w, Nancy Jeanty.